Yo, yo, what's going on? It's your boy, Mister YB. Talè, mikwo a yon ti jan twò lwen, monchè, sa k ap pase la? It's your boy, Mister YB, nou retounen pou nou fè yon nouvo reyaksyon ba Mister YB. Hey, man, jodi a la, Baky Popilè soti yon nouvo videyo. Jenès la di m fò m pale de li. M pa ka pa pale de li. Depi jenès la di l, you know, we have to do it. Nou p ap pase mizè, ann ale dwat. Mizik sa rele Vakabon Chanje. Si Vakabon chanje, ann al gade pou nou wè. N ap voye l sou gran ekran pou nou wè si Vakabon chanje vre. Ah, let's go. Baky. Alpha Mega. Se nèg sa tout kote. Choukoun! Kolaj Choukoun. Se kilè Mister YB a mete tèt li, a jwenn yon chans pou l met tèt li nan tout videyo tou, mezanmi. Woo! Yon Vakabon Chanje, Baky. Ok, featuring Kadilak. Oh oh. Vakabon ap kouri ansanm avèk yon marye, m pa konprann. Mesye, depi nan kòmansman videyo a, pa vin fè m pale non. You know? Vakabon fini. Ok, Baky ap kouri kèlke jou avan. Oh, I mean, yon quick bagay, e pa, you know. Mizik sa, gita sa m ap tande la, se gita ti frè m, Wolfy Balde, Wolfy B, ki tout kote nan social media. Depi w bezwen gita, al tcheke l. Si m pa manti, mizik sa rekòde, I mean, pa tout mizik la rekòde nan studio m non, but gita a rekòde nan studio m. So, bonm pou Baky, let's go. Yo gen chanpay, papa. Ou chanje? Ok. Li pa t jwe non. Ok. Se nèg sa yo toujou ap bay moun blòf, mesye. Yo toujou ap di yo tout mal y ap fè se paske yo te konn brize kè nou. Mesye, fè respè nou, n ap fè pitit moun yo pase mizè. Epi tou n ap di se paske yo te konn fè l pase mizè. Ou pa t janm kwè? Enben ankò. Mèsi. Wey, wey, sa e madan Baky. Madan Baky ki nan videyo a. Wey, so, enben, Baky, mizik sa se yon mizik, yon mizik serye li ye, se pou madanm ou fè mizik la. Vakabon chanje. Ok. E pou di, just di bagay la, monchè, lèt a ma femme, monchè. A misye ap bay kenbe pou li la. Ok. Kisa? Kisa? Men Kadilak, men Kadilak, papa. Men Kadilak, sa l met nan tèt li la, papa Bondye. Mwen. Ok. Mwen m pa konn mak bagay yo, mwen menm dayè pou mwen nèg andeyò m ye. Ban m vag mesye, ban m vag mesye. M pa konn mak yo, men fò nou di m konn kot nou jwenn yo wi. Ay misye, mesye. Ok. Vagabon fini, sèvitè. Ok. Afè plede soti dòmi deyò a sa fini. Ok. Afè pou m gen de twa fanm sou kote a sa fini. Ah monchè, enben bon, bon, bravo pou ou. Ase mwen m p ap ankouraje nèg k ap pede, you know, fè pitit moun kriye. M p ap ankouraje nèg k ap pede, you know, bay, ou moun sa m di w la. But li di l fini, bravo pou ou, frè m. Pa konn password nan telefòn mwen sa fini. Afè manti a. But mesye, jan medya ayisyen renmen fouye, fouye zo nan kalalou. Enben, mande madan Baky èske sa fini vre? Mwen m pa konn Baky, m pa konn si Baky te konn nan bagay yo vre non davans, mwen m pa konnen. Ay, mwen menm nèg la, ou nèg la ka se bon nèg li te. Bon, m pa foure bouch mwen nan afè moun. But, mesye, èske se vre? N ale. Telefòn mwen sa fini. Ok. Afè manti a tonnè kraze m sa fini. Alright. Kounya m son liv ouvè. Ooh, I like this shot. Pa gen foli macho, kounya m gen. Ok, si n al tonbe anba, si n al tonbe anba. Ay pou youn, Mister YB pa menm la pou l rele anbilans pou nou. Nou konnen mwen gen nimewo telefòn dirèk anbilans. Ann ale, mesye. Ok. Mèsi. Bravo. Wi. Oh. E refren sèlman w ap fè, Kadilak. E refren sèlman m ap tande Kadilak ap fè la. Kot verse la? Ey. Oh, ti dam sa m wè l nan videyo deja. Wait, wait. Ki ti dam sa? Oh, se ti dam, non, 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 ti dam sa, e nan kote m wè l. Nan TikTok la, genlè se li k ap fè videyo, kote l ap di moun yo, l ap montre jèn ayisyen mo kreyòl, pou tradui yo an anglè, kòman pou yo pale anglè. Bravo pou ou! Bravo pou ou, ti pitit. Bravo pou ou. E pa lè w fè tenten sèlman m ap kouri dèyè w. Men lè w fè bon bagay la, fò m di bravo. W ap ede lajenès. Ok. E pa voye pou voye moun e al di fanmi w yo papa. Se ou k pou pwouve yo ke lavi w chanje, lavi w konble. M ap fè nou tande. Pa rele l ankò. Pa tcheke misye ankò bay mesye. Ey, a je tifi sa gen la, sa l gen la, poze, poze. E pa, e w ap koupe. Sa sa ye la, oh oh. Wi, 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 oh, ok, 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 ok. Non, si m byen konprann la, se yon lèt denvitasyon yo voye ba li, epi tou kè l chire, kè l rache l. Men sa ou pa vle byen pou moun yo? Nèg la di w vagabon fini, fè respè w mwen. Ki mele m, ki mele m, e w ap mare figi w, ki mele m. Al chache moun pa w, al chache moun pa w. Hey, Satan, tonbe dyab. Let's go! Woo! Men Kajou. Bon, men Kajou. Vagabon an chanje. N ale. Vaga. Ok. Hey, èske bag sa a se yon bag? Woy, mezanmi, alam ap sone pou m al travay. Poze, monchè, fò m fè bagay la. Ki se? Oh, oh. Ooh. Oh! What? Kisa sa menm, mesye? Oh, oh! Kouri, kouri avè. An, e sa k fè l ap kouri a? Wi, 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 kouri! Parenn maryaj, n ale, n ale, n ale, n ale, n ale, n ale, n ale! Mezanmi, gade valè dyab. An, e konsa nou ye la, medam. Nèg la bay vag, mesye dam. Nèg la bay vag, li di l kite pou l al pran moun li, pou l al fè lavi l. Nou manke sakrifye nèg la anndan legliz la. N ta kase tèt nou tande. Kote m jwenn nou m ap frape yon bib nan tèt nou. M p ap bat nou. Nice shot. Ti machin sa bèl. Sa mayo sa make la? Sa mayo sa make la? Talè. Pa sa make, chemiz sa make la. Men ponpis la. E sa l ap fè la? Mesye gen tripòt tout kote. Nèg la gentan pikòp telefòn li pou l rele moun, pa pou l al di l wè l ansanm avèk moun. Tripòt. E telefòn nan atè. A monchè, woy! Gad on zen mesye! E ou konn sa k pase? Mesye, depi w sou fè bagay serye, se lè a w ap wè tout moun egri. Lè w te nan men yo a, yo pa t ap jere w. Yo pa t montre w pou w te viv byen. Gad figi yo. Kote w pral a pikwa sa a? Ou konprann? Bib la di moun ki fouye tou pou ay li k ap antere ladan l. Vagabon, chanje tande frè m. Ok. Gad yon granmoun tou. Men zen. Oh oh! Ah! Ou menm, ou menm se ou? Se ou k fè sa epi tou w ap manje pòm? Gad figi misye. M ta kase tèt misye. E ou k rele moun yo pou di men kot Baky ye? Ok, ok, ann bay fay. Videyo a fini, sa k pase w Baky? Oh oh, talè, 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 oh! Nan mitan chen anraje, ta, sa, gad yon zen mesye. Nan mitan, nan mitan tout chen anraje sa yo Baky, sa k rive? Sa k rive zanmi? Sa k rive nan mitan pil chen anraje sa yo? Wey, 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 non, aben Baky fò w di sa k rive. Ay yo bare w wi, yo kenbe w la monchè, videyo a pa ka fini monchè. Nan mitan pil chen anraje sa yo fò w montre ke ou sove oubyen kisa, yo bat ni ou ni madanm nan. E pa vre monchè. Oh oh, aswiv, m pap pran sa nan men w. M pap pran sa nan men w! Aswiv, fò w montre m kijan w pwoteje madanm ou papa. Gade misye mesye. Oh, m ap tann next videyo a tande. Bon mwen menm ki di w sa. Mwen menm ki di w sa. M vle aswiv la. Gade misye. Kote, kote, gade l prale a pikwa sa la. Gade se mesye. An Baky te nan Cougar tou. M ta bay Baky mesye. Kote m jwenn ou? M ap frape yon bib nan tèt ou Baky. My guys, it's all love. You know, reyaksyon by Mister YB. Next time, n ap wè ankò. One love. Yeah.